Mon drapeau, popo, mon joli petit drapeau. Mon drapeau, popo, mon joli petit drapeau. Si moun yo te konprann ti peyi sa, anfen, yo t ap konprann tou. Pa gen kote ke yon moun ka plis alèz ke an Ayiti. M p ap di moun yo, ban m di pito gouvènè yo. Yeah. Yo pa konn dirije, yo pa gen le goût du bon, y al nan lòt peyi, yo wè anpil bèl bagay, men yo refize chanje sistèm pa bò isi. Ayiti. M gentan wè ka gen kadejak. Bèl ti gason. Ou wè jodi a Roselande, m pa vin nan tete lang ansanm avè w. Ou wè jodi a m vini pou serye. Roselande ou pa gen nèg? M pa gen nèg non. Pale Roselande. Ou wè jodi a swa w di m verite oubyen mwen menm m ba papa m verite. Bon sèranm kisa w ap di konsa? Bon m di w m pa genyen sèranm. Roselande w ap di m oubyen w pap di m? E pa depi lontan w ap poze m kesyon sa, w ap mande m si m gen nèg, m toujou di w m pa gen, kounye a w ap toujou ap pèsiste m ap poze m menm kesyon an toujou. Ou wè mwen menm Roselande m pa timoun piti. M gen 24 an, m konnen tout sa yon jèn fi ka manniganse jan yo konn di a. Ou gon bagay w ap jere Roselande ou pa vle di m sa? M konnen tout bagay tande. Ou wè jodi a, w ap ban m verite a oubyen m rele papa m di tout bagay. Pale Roselande! M ap rele papa m wi. M gen yon moun k ap koze ansanm avè m, men se pa, e pa nèg an m ye non. Ki moun li ye Roselande? Ah se an bon, ou fin di m, ou fin mande m si m gen nèg, m di w non m pa gen nèg, m gon moun k ap koze ansanm avè m. Kounye a w ap mande m pou m di w ki moun li ye ankò. Ah. M ap, papa! Rele papa m wi. Non, m ap di w sa. Fè rapid m ap tande w. Li wo. Epi tou li se yon moun ki janti. Li konn pale. Lè fini, li byen ansanm avèk tout moun. Li respekte tout moun. Li pa janm derespekte granmoun. Kounye a la Roselande, ou poko menm kite pise nan kabann, ou pa ka lave menm yon pantalon djin, Menm yon bon dra ou pa ka fwote Roselande, ou pa ka lave yon dòmi dous epi ou bezwen nèg. Ou pa konn banm lave yo non ou menm ki toujou lave yo. Ki laj ou Roselande? Ki laj ou? Pou ki bon ah. Bon si moun kou wè ou gentan bezwen nèg. Kòman moun sa rele menm? Bon mezanmi se oh oh. Poukisa tout kesyon sa yo? Pale Roselande! Aprè sa map rele papa m pou ou. I Ou si ou vle pou m di w kòman moun sa rele? Yes. Si m di w kòman l rele, ou pap ban m pwoblèm pou sa non, pa vre sè m? Pale non Roselande, pale kiyès li ye, ki moun li ye, kòman l rele? Li rele James. Ya! Chèf ki pi byen kanpe an Ayiti li pa lòt ke mwen. Se pa kòmandan Peter. M jere vant lan tou. Se trè byen. M jere vant lan. M konn a kilè pou m manje, ni a kilè pou m pa manje. Lè yo wè m konsa, yo panse ke e maji. Peter, ou gen bagay nan men w, nèg pa. Bon, se lè mwen rive direktè lapolis la, yo pral wè kòman Don son nèg ki klasik. Gon jan ke m ap fè bagay yo. Lè sa, m p ap gen pil inifòm, ay, kaka jako. M ap gen ti chemiz trè seksi sou mwen. Lè sa, nou pral fè yon lòt bagay. reponn nimewo sa. Alo, bonjou. Alo? Wè, bonjou. Se ki? Bonjou, maestro pa m. Kòman w ye? M pa wè kiyès non. Moun nan twonpe. Moun nan twonpe ou di maestro. Moun nan twonpe ou di maestro. Eskize m, eskize m, enspektè Aybi, eskize m wi, kòmandan Aybi, eskize m. Men kòman bouch ou fè glise pou w rive di m maestro? Èske se yon zanmi w, di mwens yon nèg ou aprann k ap jwe gita ou kibòd? Monchè, se pa frèt mwen. Padon, eskize m, m mande w padon pou sa m di a, kòmandan. Eskize m, m anlve mo a. Ok, m ap koute w, pa gen anpil tan. Ki pwoblèm? Ok. Monchè, se yon ijan m genyen la a, e sa ke m genyen an, se sèl ou menm ki ka ede m. Se sa k fè se ou menm mwen chwazi rele nan moman an. Ki jan de ijans konsa, nèg pa? E bon, eskize m tou wi si m rele w nan pòtab ou, nan pòtab, nan telefòn prive ou, eskize m paske se yon grand sè w mwen te jwenn, mwen t ap mande l enfòmasyon de ou, epi li te tou ban m kontak ou, epi m te di ban m rele w, m mande w anpil eskiz paske m rele w nan telefòn prive w, eskize m wi paske m pa rele w nan telefòn e ou resevwa apèl e moun ki bezwen pote plent yo. Bon, e nòmalman sa son dezòd total. Grand sè m konnen jou mèkredi m pa an sèvis militè. Li te dwe bay nimewo biwo an, sa se pòtab prive mwen. Bon, kòm li gentan ba ou l, ma gentan obsève li. Pale ansanm avè m, ki pwoblèm ou genyen? Se sa menm. E monchè, sa ke m genyen, mwen gen yon grand sè mwen ki rele Manèt. Sa k pase Manèt, li mouri oubyen li te nan goumen? Non, se pa mouri, se pa nan goumen. Sa vle di ke li gen yon mesye ki rele Pè Lolo, li te ansanm avèk li. Men, Pè Lolo sa a te nan zòn Chilbwèdèk ansanm avèk Manèt la. Sa k pase, li te kouche sou li, sa k pase, bo, e matlo Pè Lolo bat li? Non, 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 se pa sa. Sa vle di ke li te nan zòn nan, li te ansanm avèk grand sè m. Sonje w pa gen anpil tan. Pran san w pou w eksplike m sa w genyen an. Ok, ok, m ap pran san m. Sa vle di ke li te nan zòn nan ansanm avèk grand sè m nan. Li te arive ansent grand sè m nan san rann kont. Sa vle di li fin ansent li, li tou vire. Kounye a la, grand sè m nan li menm tèlman pran pretèks bagay lanmou, bagay renmen, li oblije rete ap pase mizè avèk ti gason an, li pa janm rele Pè Lolo pou l di Pè Lolo vin pran responsablite l. Mwen menm m rele w la pou m fè w fè Pè Lolo pran responsablite l. Men sa parèt yon ti kras biza, sa pa etranj. Se pa pou premye fwa yon bagay konsa rive. Donk, gen anpil vagabon ki fè timoun yo pa okipe timoun nan. Men, sa se yon lojik ki merite jere antre fanmi. Donk, m pa kwè sa gen rapò avèk lajistis, sa k pase. Mesye! Kounya la, m twouve bagay sa son derespektan total. M pa ka granmoun lakay mwen, m granmoun nan bitasyon wi. M granmoun pa ret a moun. Dayè m fè sakrifis. Ou konprann? M fè tout sa k depann de mwen. Pou m ka sa m ye jounen jodi a la. Pou Manèt jwenn fason. Hein? Aprè 25 ans m gen depi mwen avèk Manèt nou kite. Yon sèl fwa li dakò pou m fon ti bagay avè l. Fò di m kounya m tande Manèt sa a ap di li te ansent pou mwen Lolo, pou mwen Lolo Manèt, mwen Lolo. Enben, Manèt pran m pou enbesil, Manèt pran m pou egare. Enben, alòkile, paske Manèt wè m granmoun nan, Manèt panse se egare m ye pou sa. Men fò Manèt konnen, lè ke mwen menm, mwen menm Lolo, m t ap koze avè l, fò l wè se yon flannè ki te parèt devan l. Bagay la kòmanse ban m pwoblèm. Kounye a pou malad kanpe. Bagay sa tèlman banm pwoblèm, menm manje m pa ka manje, men yon ti ji yo fè pou mwen, m oblije pa ka bwè l, gòj mwen oblije ap graje. Derespektan. Hein? Bagay la banm pwoblèm. Sa k pou di w se pa manèt sa ki met ansanm, hein, ki fè yo touye madanm mwen. Si madanm mwen te la lè konsa m pat gentan sou nenpòt 17 epa. Sak pou di w? Depi lè sa yo toujou di w depi depi se andeyò rete, se malfektè k non. Poutan se pa janm sa l ye vre. Hein, si m te yon moun ki te malfektè m pa tap manje manèt deja, m tap manje manèt pou derespektan. Se li menm menm ki koz yo manje madanm mwen. Se li! Kounye a pou l pa wont pou l ap rele m, Lolo m bezwen w, m gon bagay pou m di w. E plizyè fwa m jwenn rimè k ap di m, Lolo ansent, e Lolo ansent Manèt. E pou Manèt ap di l, ebyen Manèt bezwen ban m yon kout pitit. Ou kwè James ou ta pral di Roselande? Di m se manti w ap fè Roselande. Di m se twonpe w twonpe. Di m se pa sa w ta pral di Roselande. Bon sè an men pa ou menm ki te mande m verite a, m pa ba w verite a. On ti gason depi lè papa m fenk vin rete nan zòn nan mwen gen zye sou li. M ap tann ti gason an vin koze ansanm avè m. Sa ye se ou gentan pran l pou nonm pou nonm ou? E pa mwen, e pa mwen ki chwazi non li menm ki te vin pale avè m. Roselande! Di m se manti non Roselande. Di m se pa vre Roselande. Bon sè an, e pa ou menm ki te mande m verite, m pa ba w verite. Kisa w vle pou m di w? Pou m di w manti? E pa ou menm ki te di pou m te di w kilès li ye, kòman li rele, ki jan de moun li ye. M pa di w sa, kounye a w ap vin di m e manti m ap fè. On ti nèg mwen, mwen tèlman renmen, m tèlman apresye. Se li menm m vle pou papa pitit mwen, li menm m vle pou mesye marye m. Epi w gentan pran l pou nèg ou? Mwen, mwen li m pa, m pa konnen si w, si w te di m sa, lè li te vin pale ansanm avè m nan, m t ap di non. Men ou pa t di m anyen, ou pa janm pale ansanm avèk mwen, ou pran pòz, ou pran pòz granmoun an sèl ansanm avè papa, avè papa m ou banke m, m pa konnen si w te gentan di papa sa. Epi li fyè de sa l ap di ankò wi. Bon. Roseline m ka manje w pou nèg sa wi. Ah. M ka manje w pou nèg sa, m ka manje w. E pa ou menm ki te mande m kounya sa w gen la sè m, e pa e pa e pa w ban m kou. Bon w fin di m pou m di w yon bagay kounya m di w bagay epi kounya w ap w ap w ap ban m kou sè m. Ou poko wè anyen la non Roseline, ou poko janm wè anyen. Li bezwen ban m yon kout pitit. An li bezwen ban m yon kout pitit. Epi sa pa pase non. Sa pa pase. Sa pa pase. Mwen ti soumoun sa menm. Ti soumoun sa ki rele, ki rele Manelson nan. Ti soumoun sa ki rele Manelson nan. Mwen misye soti. Ke kwaze pou kite m kwaze avè l. Kwaze pou misye kite m kwaze avè l. Pou moutre misye kiyès ki rele Lolo a. Pou moutre misye Lolo pa met pantalon pou bèl twal. Pou moutre misye se boksè m met sou mwen. On de krazèt la map fè misye konn kiyès ki rele mwen a. E manèt ki manèt ki t ansanm avèk mwen. Manèt pap fè frekan sa yo misye ap fè a. Manèlson sa tèlman soumoun. Manèlson sa tèlman eklere. Manèlson sa tèlman santi. Li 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 gen festikil nan festikil li. Pou Manèlson kanpe. Pou Manèlson di m jan m vle la fè m okipe pitit. E m pa menm konnen. Si se pou mwen non manèt, manèt sa t ansent menm. E m pa menm konn pitit manèt la menm. Alè si m te konnen m te wè l te sanble avè m, petèt m te ka, m te ka al fè yon tès ADN. M te ka al fè yon tès ADN pou m wè èske tès ADN nan di se pou mwen pitit la ye. Alèkile, si manèt panse l ka vin fè m fou, manèt p ap ka fè m fou non. Manèt p ap ka fè m fou. Sèlman yon tès ADN, si m te konnen, si m te konnen. Mwen te fè 3 fwa m tap fè ti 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 at ti at avèk manèt, m tap konnen nan 7 pwen. Men yon sèl fwa wi, yon sèl fwa m pat menm fè anpil tan menm non. 45 segond wi. 45 segond m gentan fini wi. Yon sèl ti at ti at ti at m fini wi. Kounye a la l di m m te ansent li, e l gentan fè yon pitit. A men mesye, a men bay sa se piyay. Se piyay. Li tande m gen byen, li tande m se grandon nan zòn nan. Yo, yo bezwen vin, vin fini avè m. Enben m ap tann yo. Se mwen se yo. Se mwen se yo. Alèkile, se, se mwen se yo. M konprann, m konprann, men mwen, sa vle di ke Lolo sa se li ki grandon nan zòn nan, m ka al kote Lolo la, sa w tande a la, Lolo fè m sa l pa t sipoze fè m, paske misye pa respekte, misye pa respekte pè Pak. Depi, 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 depi l fin, li fin, li fin ansent, ansent sè m nan, men m rele l pa rele pou l mande kòman sa ye, kòman sa pa ye. Mwen menm, mwen, mwen antanke, antanke e, e ti frè Manèt, m pa ka gade bagay yo konsa, m oblije rele w, paske mwen m pa ka al kote misye, si m al kote misye, Misye ka menm goumen avèm. Paske nèg sa m pa m pa m pa danse kole avèl. Konbyen ane timoun sa genyen? Bon e e misye aktyèlman la m kwè misye nan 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 27 27 oubyen 25 ane. Men sa son granmoun ki ka pran responsablite l, ki rapò l bezwen nan chache papa tou sa, m kwè ke son lojik ou antre la ki pa gen sans. M panse se petèt yon timoun 1 an 2 zan, sa son granmoun. Sa k pase? Men, men, men sa parèt dwòl mon vieux, poukisa w enplike nan yon bagay konsa? Ah, mwen menm sa m bezwen an paske Pè Lolo son nèg ki gen byen li ye, l gen anpil byen fòk ti gason an eritye. Fòk ti gason an eritye, Lolo pa ka fè bagay sa yo pou kò l. Fòk ti gason eritye e fò sè m nan eritye, mwen menm tou fò m eritye. Sa vle di lan son lanmou byen ki monte nan tèt nou. Sa vle di e pa renmen n renmen Pè Lolo. Ok, m konprann sa k fèt lan, Pè Lolo gen tò, men nou menm tou m wè sa n ap chèche. Enben, kòm m pa an sèvis la, m gon bagay m pral jere la, Men kisa m ap fè, m ap rele w, ok, pou m ka di w kèlke mo, paske m gon moun k ap tann mwen la, fòk m ale. De tout fason, m ap sovgade number ou, mwen menm k ap rele w. Pa ou k rele m non, mwen menm k ap rele w, ok, mwen menm k ap rele w. Don Aybi k ap rele w. Ebyen pa gen pwoblèm mwen m rele w la e Don fò w arete Lolo, fò w arete Lolo oubyen fè Lolo pran responsablite l paske mwen mwen m bezwen sè m nan paske sè m nan nan jan sè m nan ye la mwen m pa renmen l sè m nan pa gen anyen menm. E sil te si Lolo te pran responsabilite pitit li a, sèm nan pa tap nan eta li a. Fò Lolo pran responsabilite pitit la, mwen menm pou sèm nan eritye, mwen menm poum eritye tou. Ok m konprann kisa nap defann men sa merite plis dyalòg antouka map rele w back ok nèg pa. Dakò, dakò enspektè, mèsi anpil. Ok. Ok. Humm les choses sont beaucoup. Humm. M wè kisa jèn gason ap defann. Humm m ap rele l back. Men pou Don se byen konte, mal kalkile. M pral kase met nan men li. Ah! Lè a rive. Ok, ok, ok. Humm. Bon ou wè la sèm, tout sa yo wap di a la e bobin wap pale. Paske m deja ansanm avèk li, m ansanm avèk li nèt ou pa ka fè anyen nan sa. Epi tou, ou konnen, jodi a, m gen randevou ansanm avèk li. M pa konn ou menm si w te gentan deklare l, ou te gentan di ou renmen l, sesi sela, men mwen menm jodi a, ou wè jodi a la, Jodi a, m pral di l mwen menm ansanm avèk li, nou ansanm, m asèpte pou m renmen ansanm avè l. Ou pa ka fè anyen nan sa ankò. E sa w panse, Roselande? E sa w panse m pa ka fè anyen? M pral montre w koze. Se pa k chwa m, se reyalite m. Nan yon sosyete ki bliye m.